Bonjou, bonswa timoun, kòman nou ye? Si n ap tande m maten, bonjou, si n ap tande m aprèmidi, bonswa. Mwen vin fè nou konnen, jodi a m vin anonse nou yon bòn nouvèl. Men ki nouvèl li ye? Paske yo di nou nou fèt pou nou gen yon baton nan men nou. Ki baton li ye? Baton an se yon metye. Sa vle di nou pa fèt pou n ap tann pou nou aprann gous, nou al aprann syans. Men nou ka kòmanse nan pwodui sa yo ki se savon likid, Fabuloso, krèm, shampoo, vinèg, tout se yon metye. Mwen menm, m pa gen gwo mwayen, men avèk savon likid mwen antre kòb. M pa antre gwo kòb, men m antre kòb pou m okipe ti bezwen m. Jis mwen vin fè nou konnen, m ka ede nou, montre nou kòman pou nou fè savon likid, kijan pou nou fè vinèg, kijan pou nou fè pafen, kòman, dòt ankò. E pou rezon sa a tou, m ap di nou pou nou ban m like, abòne avèk chanèl la. Epi answit, m ap retounen pou m ka esplike nou kisa n ap bezwen pou nou fè savon likid. N ap bezwen Texapon, n ap bezwen konbèla, n ap bezwen sèl, n ap bezwen dlo, n ap bezwen asid sitrik. Epi answit, n ap bezwen dòt lòt bagay ankò nan pwochèn videyo a. M ap fè nou konnen, m ap prepare yo pou nou, pou nou kapab wè yo answit. Ebyen, bòn joune, tchaw! Sa se yon galon soap. Kòm mwen te di nou deja, se yon galon ke mwen t ap fè. M pa t ap fè plis ke sa. Ok. Nou wè li byen. La mwen gen soap pou m lave la. Epi apre sa, lè ke li pral fini, m ap refè ankò. Nou konprann? Se konsa. Ok. Ebyen se ti videyo sa ke m te gen pou nou jodi an la. Ok, sou remèd natirèl. Yon ti savon likid pou yon. Ebyen se ti videyo sa ke m te gen pou nou jodi an la. Ok, se te remèd.